Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye? Nou byen? Mwen espere ke nou byen. Jan nou ka wè l la, se zanmi pa w Billy Wow ki jodi a vin pale w de 7 bagay ou dwe evite konsome pou pwoteje sante vokal ou. N ap jis pran poz la, n ap tounen nan yon bat je. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Nou retounen, jan nou te anonse w sa. Nou prale pale ansanm de bagay ki kapab nwi vwa w. Donk, kontrèman avèk sa anpil moun panse lè yo pale de ijyèn vokal, sa pa vle di kisa w dwe manje ak kisa w pa dwe manje sèlman. Ijyèn vokal la rantre nan tout sa w dwe fè pou byen antreteni vwa w yon fason pou ke vwa w kapab toujou rete byen, vwa w kapab toujou byen sòti lè w ap chante. Men nou p ap mize sou tout bagay sa yo, n ap rete nan sijè jodi a. Premye eleman n ap wè ki kapab nwi sante vokal nou se tabak. Tabak vrèman, vrèman nwizib pou sante vokal ou. L ap irite kòd vokal ou, li kapab vin ba ou larenjit kwonik, etc. Donk, lè nou di tabak, gen moun ki gen dwa di, a, mwen, m pa itilize tabak. Men, like, si w fimen sigarèt, se toujou tabak. M pa fimen, mezanmi, pa fimen si n ap chante. Ok? Dezyèm bagay nou dwe evite, ebyen, se piman. Piman oubyen tout sa k gen piman ladan l, tout sa k pike. Daprè rechèch yo, de pi gwo ènmi ke vwa w genyen, se tabak avèk piman. Donk, de premye bagay pou nou vrèman evite ki kapab nwi sante vokal nou, se tabak epi piman. Twazyèm bagay ki kapab nwi sante vokal nou, se twòp lwil. Se lè nou konsome bagay oubyen manje ki genyen twòp lwil ladan yo. Donk, toujou make sure ke si se ou k ap fè manje w, pa mete anpil lwil ladan l, oubyen si w ap achte manje, donk toujou fè sure ke manje w ap manje a pa genyen twòp lwil paske li kapab nwi avèk sante vokal ou. Katriyèm bagay pou nou evite, mezanmi, se lèt oubyen pwodui ki fèt a baz lèt yo. Sa a, se sitou lè nou pral pèfòme. Nou pa di w pa bwè lèt. Mwen renmen lèt mwen anpil. Men, lè w pral pèfòme, nan moman ke w pral pèfòme yo, evite konsome lèt avan w al pèfòme. Pou ki rezon yo di w sa? Se paske, ebyen, lèt la li menm, li fèt avèk 80 pousan de yon pwoteyin ki rele kazeyin. Donk, pwoteyin sa a, li vin fè tankou, lèt la vin tankou yon kòl k al chita sou kòd vokal yo, epi li vin rann ke vwa a li menm li yon ti jan bouche, li pa soti nòmalman jan li ta dwe soti a. Donk, ou ka toujou bwè lèt ou. Gen atis ki pa bwè l ditou. M pa pral di w pa bwè lèt, men anvan w al pèfòme sitou evite konsome lèt oubyen tout pwodui ki a baz de lè. Ok, senkyèm bagay pou nou evite konsome lè nou se atis, lè nou se chantè, se, mezanmi, dlo glase. Si ou nan yon andwa, ou pa jwenn dlo ki nan milye anbyan, dlo ki pa glase, ou ka bwè dlo glase a. Paske kòd vokal yo, yo bezwen dlo. Y ap toujou bezwen dlo, ok? Donk, si ou pa gen lechwa, reziye w bwè dlo glase a. Men, si w gen lechwa, pa bwè dlo glase a. Pou ki rezon? Paske dlo glase a, li rafredi kòd vokal yo. Ò, kòd vokal yo, yo menm, yo bezwen toujou rete chofe pou yo kapab ba w yon pèfòmans maksimal. Donk, lè w bwè dlo glase a, li rafredi kòd vokal la, epi, donk, sa vin pèmèt ke jan w ta dwe ka chante a, ou vin pa ka chante konsa. Sizyèm bagay, se bwason gazez. Donk, li preferab pou yon moun ou konsome ji de fwi pito, olye ke w ap bwè bwason gazez. Dayè, bagay sa yo, yo pa twò bon pou sante w an jeneral, paske yo gen yon sik ladan yo, gaz la ankò, tout sa yo, yo kapab ba w pwoblèm nan estoma w. E nou konnen se yon moun ki ou vin gen refli gastrik, si l vin rive nan yon nivo l ap monte nan kòd vokal yo, sa kapab vin bay kòd vokal ou pwoblèm, etsetera. Donk, evite bwason gazez yo le plis ke nou kapab, men pito nou bwè ji, natirèl, ji de fwi, ok? Donk, se te sizyèm bagay ke nou dwe evite, paske li kapab nwi avèk sante vokal nou. Setyèm e dènye bagay ke nou pote pou ou, ke ou dwe evite a tou pri, lè w pral pèfòme sitou, se alkòl. Evite bwè alkòl. Pou ki rezon? Ebyen, paske alkòl la li menm, li genyen tandans dezidrate kò w. E mezanmi, nou ka imajine ke kòd vokal yo, yo fèt a 90 pousan de dlo. Donk, lè ou fin bwè alkòl la, e kòmsi se seche l ap seche tout ti dlo nan kò w. Donk, alkòl la, li pral redui sou kapasite vokal ou, epi lè fini, li pral vin ba w yon ti pwoblèm lè w ap pede bwè l, l ap ba w yon ti pwoblèm kote ke ou vin pa ka kenbe ton, ou pa ka kenbe ritm, ou santi vwa a ka yon ti jan bout bout nan men w. Donk, evite konsome alkòl paske li pa bon pou sante kòd vokal ou. N ap presize pou ou, se pa di nou di w ou pa ka itilize yo menm. Tout sa nou di la yo, nou pa di ou pa ka itilize, ou pa ka konsome yo ditou. Men nou jis mete pou ou, nou mete yo an evidans, nou fè limyè sou eleman sa yo pou ou, ou menm ou kapab jije, pou w kapab wè, selon pèfòmans ou bezwen an, selon objektif ke ou fikse tèt ou a, ebyen ou pral di tèt ou, ebyen kòman m ap fè, èske m ap toujou itilize bagay sa yo, èske m ap toujou konsome yo ou pa? Oubyen a ki mezi ke m ap konsome bagay sa yo. Donk, mèsi pou ekout ou avèk atansyon ou. Nou espere ke ou te enjoy videyo a. N ap ba w randevou pou yon lòt lè, men n ap toujou raple w li enpòtan pou w kapab pataje, abone, kòmante, like, pou w kapab toujou voye chanèl la monte. Se te avèk ou zanmi pa w Billy Wow ki renmen w anpil e k ap ba w randevou pou yon lòt videyo trè pwochènman. Babay.